Medam, mesye, gwo bonjou, kòman sa pou nou tout? Byenvini sou chanèl pa nou an, chanèl enfòmasyon, chanèl Manman Penba, Carl Lolo. Gwo zen pete ant lafanmi Locha Remy e lafanmi Deronette. Yon lòt kote, gen gwo bif ant Guy Philippe e Wendy Phel. Gwo pale anpil mezanmi nan la repiblik. Map mande nou pou nou fè yon bagay pou mwen pou nou ka fè chanèl la avanse pi plis. Pa bliye abòne a chanèl la, peze bouton subscribe la epi teke ti klòch la pou pa rate videyo a chak fwa nou lage yo. Ann tande fanmi Deronette. Locha Remy e la famille e pastè Deronette gwo konfli pete nan moman ke nap pale la, jwèt la gate aprè anlèvman Locha Remy, ebyen zen kon kontinye ap bouyi nan sektè pwotestan an, nou konnen pastè Deronette, pastè Deronette li menm nou konnen aprè pale anpil ki te genyen depi lè antèman, ann di antèman sè Rose, Pastè Deronette te gen anpil pale anpil ki t ap fèt sou li konsènan lajan li te gen volonte li te vle ramase pou l te jisteman pou l te sibveni avèk jisteman frè antèman an e jounen jodi a ankò anlèvman Locha Remy pastè Deronette te manifeste volonte pou l te kolekte lajan pou l te bay ravisè yo ebyen sa vin sibziste yon pakèt pale anpil bò kote jisteman yon kouzin Locha Remy e bò kote yon frè e pastè Deronette ki se Wilson Deronette ebyen gwo joure gwo konfli pete kote ke ebyen frè e Deronette la frè pastè Deronette la ap tire toya sou kouzin Locha Remy an e frè pastè Deronette la fè konnen kòm kwa menm kouzin Locha Remy sa ta kapab genyen men l tranpe nan dosye e anlèvman e pastè Locha Remy an sa vle di vin gen yon mayi moulen bouyi vide la. Gwo konfli ki genyen o nivo jisteman sektè pwotestan an pa rapò a jisteman anlèvman pastè Locha Remy an, nou wè jiska dat ki nan men ravisè yo, malgre nou sonje dènyèman te genyen dè enfòmasyon, dè rimè ki t ap kouri, men nou konnen sektè pwotestan an revele se te dè rimè, se te yon deklarasyon yo te fè pa lafwa, pastè a ki pa t kidnape vrèman, men yo te di li te yo te libere l, men se yon deklarasyon anpil moun fè konnen, nan bò kote sektè pwotestan yo fè konnen se yon deklarasyon ke yo te fè pa lafwa. Pastè Locha Remy, malerezman jiska dat, toujou nan men ravisè yo ki poko jwenn liberasyon l. Anpil moun, gen anpil seremoni jèn k ap fèt, anpil lapriyè ap fèt, men pastè Locha Remy, nan moman sa a, genyen konfli k ap fèt, gen anpil pale anpil k ap fèt bò kote fanmi li, lè n di fanmi se yon kouzin li, e bò kote jisteman pastè Deronette, nou wè li menm, Men kisa k ap pase kòmsi pa rapò a dosye sa a, kisa k pase? Èske kòmsi yo ta vle fè konprann ke pastè Deronette t ap ramase kòb pou pa non non pastè Locha Remy? Kisa nou dwe konprann la frè m? E lenfòmasyon sè kwa, nou konnen imedyatman aprè anlèvman pastè Locha Remy, pastè Deronette li menm ki se yon kòlèg, ebyen li te deside fè, li te sijere pou l ta fè yon leve de fon pou ta kapab bay bandi yo, bay ravisè yo. Men nou konnen madanm Locha Remy, madanm pastè Locha Remy ki te jisteman, ki te deziste kontre sa, ki te vrèman pa dakò avèk yon tèl inisyativ, ebyen sa te vin kreye yon pale anpil. Men de lotre kote gen yon kouzin Locha Remy ki vin ap tire toya sou pastè Deronette, men madanm Locha Remy di li menm li pa bay okenn moun responsablite non sèlman pou ranmase lajan pou jisteman bay ravisè yo, sa kapab vin fè pastè Locha Remy pase plis tan nan men ravisè yo, paske lè yo tande se alechèl entènasyonal gen de leve de fon k ap fèt, sa ap fè bandi yo menm yo pran plis konfyans e yo kenbe pastè a plis paske yo konnen y ap jwenn kòb la, men de lotre kote genyen anpil toya k ap tire sou pastè Deronette li menm ki te pran desizyon sa a, ebyen Non, men èske kounye a la sa pral depan medam mesye, paske pastè Deronette m konnen gen anpil moun ki renmen l tou, se yon lòt pastè anpil moun apresye, kounye a la sa pral depan èske l te fè l nan movèz entansyon, paske pa bliye ke jodi a la nou tout, tout moun ap pran dè inisyativ pou ede, petèt ke m pa konnen non, paske se pa yon dosye ke nou kapab rantre men nou two fò, men senpleman m panse ke fòk pa gen twòp pale anpil ki fèt avèk sa, e keseswa la fami, keseswa lèzot e kolaborasyon avèk pastè yo, legliz, ke yo chita ansanm pou yo konn ki wout ke y ap fè avèk dosye sa. Paske la aktyèlman gen yon viktim. Viktim nan se pastè Locha Remy. M panse ke gen seri de bagay ki dwe rezoud alentèn. Moun, gen bagay ki pa bezwen konn sòti deyò. Ou konprann? Si la fami Locha Remy pèsonèlman pa vle moun ramase kòb, ke yo aranje yo. Paske pou respè nou gen pou Locha Remy, nou pa bezwen tout skandal sa yo. Paske aktyèlman, sikolojikman, madanm nan, pitit li deja gen pwoblèm. Locha Remy pou tèt li deja gen pwoblèm. Ou konprann? Donk, m panse pe enpòt inisyativ k ap pran, medam, mesye, nou menm ki sitou legliz, eseye kontakte fanmi an. Depi fanmi an ban n otorizasyon, oke. Si yo pa ban n otorizasyon, sa fini la. Paske m pa panse ke pastè yo gen movèz entansyon. Men, pa bliye ke gen yon pastè avan yè, nou te pase videyo sa, misye te di dans les jours à venir, si lafanmi ba l otorizasyon, li pral site non moun ki anndan legliz menm ki ta konplis nan kidnaping nan. Bon, la, sa se pa menm bagay la menm, sa se yon lòt dosye, Elanol. Pou nou pote presizyon sa pou moun yo, frè m. Li enpòtan. Evidaman, Jimmy, nou sonje pastè Dorgens, il y a quelques jours de cela, ki te fè yon gwo bout tonton revelasyon e l te menm envite dcpj, si ke yo vle gen volonte, yo kapab gen de revelasyon l prè pou l gen de enfòmasyon l prè pou l bay a la dcpj. E jis pastè Vorgens, ki se yon pastè ki nan Fanmi Shalom, te di genyen de moun menm ki nan sektè evanjelik la ki konplote pou yo kapab fè anlve pastè Locha Remy. E li te site de moun tou nan entènasyonal la ki jisteman de pastè ki jisteman ap itilize mizik Locha Remy pou yo fè bè yo. Men de lotre kote Jimmy, gen pwovèb la di nou voye dlo n pa nonmen non mò, men pastè Deronette ki santi l fwache de sa, e n ap raple w nan moman ke n ap pale la, pastè Deronette jisteman l pran desizyon, menm yon fondasyon ke l genyen li pran desizyon pou l ta kraze fondasyon an. Non, li pa bezwen fè sa, paske pa bliye ke fondasyon sa se moun l ap ede, se timoun l ap ede, e pastè Deronette gen anpil moun ki fè l konfyans, ki renmen l, ok. Donk, evidaman, pafwa sa gen dwa fwase yon moun vrèman, e ou konnen ou vle ede, epi gen moun k ap eseye tounen bagay la, gen moun k ap fè bagay la tounen kont ou. Antouka, jan nou di l, medam, mesye, nou pral konkli avèk dosye sa, e ke lafanmi, ke yo antann yo pou rezoud sa. Paske pwoblèm nan pa pi grav ke sa. Senpleman, m panse ke nou menm nou pa t bezwen konn sa, lòt medya pa t bezwen konn sa. An nou pa fè bagay lan fè bòz. Sensèman, priye, ann kontinye priye pou pastè Locha Remy, paske se li menm ki nan sant pwoblèm nan la. Se li menm ki aktyèlman k ap sibi yon presyon la. M panse ke tout lòt bagay yo se distraksyon. Pa bliye ke ènmi an, medam, mesye, dyab lan l ap atake w tout jan. Ènmi an ap atake w tout jan. Donk, legliz, mesye, nou menm fò nou gen ase fwa pou nou konprann ke sa se yon obstak li ye. Les obstacles seront nombreux. Y ap anpil. Jodi a la, se moman pou nou kolabore, pou nou met tèt nou ansanm pou peyi a. Pou pastè Locha Remy. Ann nou pral kite sa Lionel. Men pastè Deronette mwen vle trè saj. Chak mwen anvi manyen grenn misye la, m panse 4 fwa, bay lion ap dòmi, yo teke grenn lion an. Chak mwen m ta pran pastè Deronette la, m di non m pap fè sa, misye twò saj. Tande byen, m fè tout tan m nan live ou a. Pa gon ti frekan w fè. E pastè Deronette ou se yon nèg ki trè saj. M renmen sajès ou. E se li k ap sove w. E li k ap sove w. Men gason m, si w te gen malè, ou fè yon erè tankou vye Mackenson, m ta pral flite grenn ou la left and right. Men non, tankou dosye pastè Deronette la. E yon vye kanaval tenten monchè. Nèg yo fini, nèg yo fin pipi, nèg yo ap ranse nan figi moun. Antouka, e tankou dosye pastè Deronette la, e tag misye, mwen di misye rele show a la, rapid rapid tèks mwen, fò n ta pran misye. Ate m wè misye ap pale anpil, m tande, m wè anpil moun ap rele, oh rele misye nan kòt, tande, Ayisyen tèlman soumoun, kounye a tout gen foli rele moun nan kòt. Oh rele misye nan kòt, nèg sa, tande byen. Si w pa t voye voice ban mwen, m ta konn kiyès ki pastè Deronette la. M pa konn pastè Deronette, m pa konn misye, kisa misye fè. Pastè Deronette fè liv ou deja? Misye fè Afrik, Japon, Nouméa, Nouvèl Kaledoni. Kote m konn pastè Deronette? Se yon voice yo voye pou mwen, yo di m ede. Wi m ede, Locha Remy. Nèg ap pale m de pastè Deronette, sa k Deronette la? Kote misye fè wè nan vi l deja? Misye fè Afrik, Japon. Ap pale m de pastè Theonette. Kòm mwen misye se yon nèg ki saj. M pa pral twò lwen a misye, misye trè saj. E m ap fè yon poze sou misye. Men bagay n ap vin kòmsi n ap konpare m a moun nan la, pa konpare m a moun. So e mwen k rockstar peyi a. W ap pale m de pastè Theonette. Kote misye fè? Misye fè, misye konn Lifou, misye konn Noumeya, misye konn Afrik, misye konn Japon, misye konn Nouvèl Kaledoni. W ap pale m de pastè Theonette. Kòm misye se yon nèg ki, non, misye trè onèt wi. Misye trè saj. Misye trè saj. E pou sa m pa flite grenn misye ankò la. M wè misye trè saj. Men si misye entèlijan, rele Oria Show la oubyen tèks mwen la, di Rockson m ap rele pou vin clean tèt ou. Si w entèlijan. Si w entèlijan rele. Kòm w ap chache nimewo m la, m live la. La lemond ap gade m la. M kwè live la w ap gade l la. Si w entèlijan tèks mwen. Di Rockstar. Di Rockstar m ap rele. Lè m pran w la, m fè w clean tèt ou isi a la. Men, mesye, m di nou sa klè, mesye. Nèg pa ka ban m presyon isi. E cho sa a, lè yon moun ekri m, lè yon moun ekri m, l ap mande m, oh, Roxa, please ede nou, nou kòmsi nou gen pwoblèm. Si yo ekri m, yo di m yo gen pwoblèm, Locha Remy, m di, ah, mwen menm, kòm se Locha Remy, m ap bay respè a. M di, èske m ka jwe voice la? Yo di m wi, Roxa, jwe voice la. Sorry guys. Men tande byen, tande byen, kounya la, si m lage voice la la, kote pwoblèm nan ye kounya, se mwen ki pwoblèm nan oubyen moun ki voye voice la ban mwen an la? Nou son pakèt magouyè anndan legliz, nou son pakèt blofè anndan legliz, e n ap mache n ap ranse anndan, vòlè kòb moun, ranse anndan legliz. Nou pwòp se komèt yo. Hein, n ap vòlè anndan legliz, kounya la depi nouvèl la vin jwenn rockstar tèt nou cho. Mwen m di nou sa klè isi a la mwen menm, pa gen moun pè isi. Yon pakèt blofè nou ye, m pa ka pè nou isi. Men pastè Deronette mwen m te trè saj. Chak mwen m anvi manyen grenn misye la, m panse 4 fwa, paske lè w ap dòmi, yo teke grenn lion an. Chak mwen m ta pran pastè Deronette la, m di non m p ap fè sa, misye twò saj. Yon swa m ap gad video misye bò inè di maten, pandan m ap dòmi m fin fè yon vye kraze. Ou konnen mwen depi m fè yon vye kraze m p ap dòmi. Depi yon nèg kraze w l dòmi mawozo l ye. Depi yon nèg kraze w wè li tonbe rele l mawozo. Depi yon nèg kraze w wè tande l ap gonfle dèyè do w la, yon vye mawozo. Mwen m fin fè yon kraze bò, m konnen m te kòmanse bò zòn 8 è e m fini a inè di maten. Epi inè di maten m p ap fè anyen epi m pase. M ap gade sa k ap fèt. E m ap gade sa k ap fèt, m ap tande pastè Deronette k ap pale, ba sesi sela, misye trè saj. Kote moun ap rele misye, blablabla! Misye di non, m pa ka fè sa, m pa ka, non, misye trè saj. M ba misye anpil respè pou sajès li. Se pou sa, m p ap twò flite grenn misye, m ba misye vag. Pou sajès pastè Deronette. Men si te pou moun ki t ap rele yo, e vye, e kòmsi on vye akrena, ki akrena sa rele ankò la, on vye akrena ki di, oh nèg Monreyal sa la, on vye, tande byen, m se grenn moun ak Monreyal m pa sou kont leta, bann moun sal, m di nou sa si n pa t konn sa. Mwen anvan y ap ouvè dyòl nou, oh wi nèg sa sou kont leta, l ap di sa, non, m pa sou kont leta, m vin isi m kreye biznis, ok, m se grenn nèg ki te nan peyi sa la, m kreye biznis ladan l, chak maten y ap rele m mesye, ok. M pa viv sou kont leta isi a la. Fèmen djòl nou lè nap pale. Korije djòl nou konn kisa pou nou fè. Ok. M son gran nèg ki vin isi la, ki kreye biznis isi la. Moun ap travay avèm la, map rele sou yo la. Kanadyen, kanadyèn map rele sou yo la. Fè sa, fè sa, fè sa. Son bòs ki la, ok. Son bòs kap fon cho. Ok. M vin isi la, m kreye biznis nan peyi a la. M on ti vakabon isi a, ok. E m on ti vakabon kap fè cho a la. Ok. M vin isi la, m kreye biznis. Pral gen biznis toujou isi a la. Ok, pa ranse isi a la. M te di nèg yo sa nan djaz, depi m kite djaz, fò m gen nenpòt 7 a 8 kay bò isi a la. M te di nèg yo sa la. M gentan sou nenpòt 3 la. M te di nèg yo sa isi a la. Depi m kite mizik, m ap achte nenpòt 7 a 8 kay bò isi a la. M gentan sou 3 la, nan figi lèzòm la. Si m t ap jwe mizik, m te ka fè bagay sa? Kounye a, si m te mizisyen ap jwe 200 dola, 250 dola nan djaz, kote m te ka achte kay? M ta pran mèt kay ap dòmi nan bèl kay. M ta pran mèt kay ap dòmi nan bèl kay. Yo gen kote pou yo pake machin. Mwen menm Jimmy Daniel, m fè tout sa vi m, tout kò m fèt. 5000 moun kanpe flat. Kounye a m pral flite grenn nèg isi a la. Antouka pastè Deronette ou safe ok ou safe Rockstar Rockstar e tande byen m fè tout tanm nan live ou a pa gon ti frekan ou fè e pastè Deronette ou son nèg ki trè saj m renmen sajès ou e se li kap sove w se li kap sove w men gason m si w te gen malè ou fon erè tankou vye Mackenson m ta pral flite grenn ou la lè fin nwaj dezi a la. Men ou safe. Poze. Ok. Rockstar fin avèw. Bon, ou pa menm bezwen relem. Ou safe m pap pale de ou ankò. Ok. Ou safe m pap pale de ou ankò. Men si w te gen malè, m tande w di yon bagay mal sèlman gasonm. M ta pral depatcha w isi a la. Mwen k gen cho isi, mwen k gen moun kap gade m isi a la. Alon vye rockstar sa papa. Kòman w ye? Se Guy Philippe. Bon, lè w pa konn yon moun, pa eseye kraze karaktè l san w pa konnen l. Nan voye monte, ou kreye yon ajans an liy, ou panse w ka fè yon lavi nan kraze karaktè moun. Bon, m twouve ke w pa konnen m, ou pa ka trete m de awogan, ou pa konn sa m viv. Ou pa konn sa k pase nan tranch distwa e ke m t ap pale a. Paske ou pa konn anyen nan sa k pase yo pou w kanpe konsa pou w trete m de awogan e kraze karaktè m. Bon. Se domaj, m panse ou menm se yon bagay serye w t ap fè an liy nan, men se tankou tout lòt moun yo. Ou jis fè yon bagay ajans an liy pou fè beurre, pou manje, pou w ka surviv. Monchè, m trè desu de ou. M panse w t ap fè yon bagay plizoumwen avèk onètete, men m wè se bagay patwon ke w ap fè. Mèsi. Epi tou zanmi m ap di w, awogans ou an, kenbe l pou ou tande. Trete m ak awogans ankò. Donk ti ajans anliy ou an, se menm jan ak ti ajans anliy tout nèg fè, on jan pou yo fè ti manje yo, pou yo manje, fè moun, chèche moun voye lajan pou yo. Mwen m panse se yon bagay serye w t ap fè. Ou pa konnen m. Ou pa konn kisa m fè nan peyi a. Ou pa konn ki travay mwen fè nan peyi a. Ou pa konn kisa m viv nan peyi a. Pou w ap trete m avèk yon awogans jan w fè l la. Monchè m trè desu de ou, m panse ke se yon bagay serye w t ap fè. Men se tankou tout lòt nèg yo ye. W ap fè travay patwon, w ap kraze karaktè moun pou kraze, pou fè patwon plezi, pou jwenn ti lajan toujou, pou kab sipòte e kontinye mennen ti lavi de sansi ke w ap mennen an. Monchè konpliman, kontinye kraze karaktè moun. De tout fason, m ta swete ke w pote koreksyon nan sa w di yo. Sinon, m ap oblije reponn ou tou sou radyo, an liy, tout bagay. M ap reponn ou pou m di w sa m panse tou de ou. Paske m twouve ke sa w ap fè a, se eseye kraze karaktè yon seri de moun, ou menm pou kab asire w ke w rantre nan bòn gras patwon w yo. Konpatriyòt sa kap fèt? E wa fè Guy jwenn mesaj sa pou mwen. E dil m tande mesaj yo. M tande mesaj yo. E bon sof ke Guy met Wendy a nan yon lo. M pa nan lo sa yo tande. M pa nan lo sa yo Guy. M vrèman pa nan lo sa yo frè mwen. E yonn nan bagay pou konprann se ke ou son ou son homme public. Menm si m pat gen lespri nan epòk yon seri de bagay tap pase, menm si m pran distans mwen tou ak yon seri de lòbèy ke nèg nan medya ap ekri, nèg yo ekri istwa yo jan yo vle. Men m panse au fur et à mesure ke nèg grandi, nou eseye konprann yon seri de bagay ki pase, nou konprann. E ou son homme public, ou gon pase, ou gon istwa, e gen anpil bagay ki rete, gen anpil tras ki rete. M pa kwè ou ka gen pwoblèm avèk yon moun ki ap analize sa k pase nan istwa peyi l, ki ap analize, fè des analyses plus ou moins objectif, hein, plus ou moins objectif. Èske w konprann? Donk mwen m pa fè lòt bagay ke eseye analize, eseye kritike sitou sa k te fèt nan peyi a an 2004 ke m estime k pa t bon. Paske m wè se menm bagay sa yo k ap fèt jodi a. Ou konprann? Donk m pa wè non nan ki sans m detwi karaktè w la. M pa wè nan ki sans m detwi karaktè w frè m. Epi w ap pale de patwon. Bon. Antouka, m pa kwè Wendy gen patwon non. M vrèman pa kwè ke m gen patwon. M toujou di mwen menm se konsyans mwen k ap gide m. E pawòl sa a, m just kenbe l. Ou konprann? E pandan w ap pale de mwen konsa, m se youn nan ra moun ki toujou pran responsablite m. M toujou pale byen de yo. Lè pou m pale byen de w. M voye yon tèks ba ou la. Sa se youn nan tèks ke m te ekri sou dosye w la, lè nèg yo te fè dezòd ke yo te fè a. M espere w ap jete yon koudèy epi w ap wè ki pozisyon ke m te genyen lè nèg yo te fè briganday ke yo te fè pou yo te voye w Etazini. Sa vle di mwen m se yon nèg, lè pou m di yon bagay mwen di l. Ou konprann? Si m gen yon bagay pou m di byen de ou, m di l. Men si m ap analize lòbèy briganday ki te fèt nan peyi a an 2004, ki jiska mentnan gen de repèkisyon negatif sou peyi a, Guy, M pap ba w manti. E pa paske kòmsi m konnen w pral reyaji oubyen w pap reyaji, e pa paske m konnen w ap fache, konprann, pou kòmsi pou m met bouch mwen, kòmsi, m pa konnen, pou m fèmen bouch mwen, pou m pa ka analize sa m ap fè analiz la jan ke m sipoze fè l la. Ou konprann? M tande zanmi, m tande mesaj ou a avèk anpil atansyon. Men m t ap di w, ou di w potko gen lespri an 2004. Anvan w analize ke se dezòd, fò w t al gad kisa k te pase, pou ki rezon. Kisa k dezòd? Yon ensireksyon militè se yon dezòd li ye? Si se kont yon diktati, si se kont dezòd k ap fèt. Lè yon pèp ap soufri, kisa k rele demokrasi? Paske le pli souvan nou toujou konfonn demokrasi avèk yon manda prezidansyèl. E si manda prezidan an li menm, li ilejitim? Si se an fòs li pran l? Si se koken l fè l pran l? Demokrasi se pa yon kesyon manda prezidansyèl. Se dwa moun genyen pou y al lekòl, pou yo gen lasante, pou yo viv nan yon klima kote moun pa pè moun, pou gen sekirite. Men èske sa yo te respekte? Èske yon prezidan gen dwa ap deside ki moun ki pou mouri, ki moun ki pou an vi? M ta swete w ou al byen gade epòk sa a, 97, 98, 99, e pou konprann mouvman 2004 la. Petèt ou mal enfòme. Sa m fè a kont Aristide la, m ka refè l nenpòt kont nenpòt ki prezidan ankò si Bondye ban m fòs e kouraj. Si y ap fè menm dezòd Aristide t ap fè nan peyi a. Donk li pa gen anyen de dezòd ladan l, jan w di a. Okontrè, se yon devwa pou tout sitwayen, dayè nan preyanbil konstitisyon 1987 la. Se yon devwa pou tout sitwayen, pou tout Ayisyen. Kanpe e batay kont tout fòm de diktati. Se lalwa ki oblije n fè sa. Bon, si w ap swiv mwen byen, w ap wè ke m pa gen pwoblèm moun pale m mal ni kanpe anfas mwen. M pa janm gen pwoblèm sa. M toujou reponn avèk tout franchiz ki karakterize m e sa m jan m panse k pi bon pou peyi a. Men m pa kwè ke w konn istwa peyi a byen si w kab di Mouvman kont Aristide la te dezòd. M panse ke nan sa w ap fè a la ou sipoze konn istwa plizoumwen de limanite. Ou konn tande yon ensireksyon militè oubyen popilè fèt san pa gen kèk pwoblèm. Èske w panse ke nan ennan, dezan Ayiti t ap korije? On revolisyon, on mouvman pou chanje sitiyasyon lavi yon popilasyon, li gen dwa pran 50 an, 100 tan wi. Ou pa wè la revolisyon fransèz ki fèt an 1789? Ou pa wè kilè Lafrans jwenn wout li? Jis aprè 1870, aprè lè komin. Donk prèske on syèk, plis ke 80 tan. Donk mouvman 2004 la, li poko rive kote pou l rive. Paske gen pwoblèm, paske gen opòtinis ki rantre ladan l, paske gen moun ki devye l. Men m si ke n ap rive kote n gen pou n rive a. Li pran tan, men n ap rive. Donk, an fen kont zanmi, m panse ke petèt ke nan dènye emisyon w nan, ou siman ou gen jan w panse politikman. E olye w te fè yon analiz, se kraze w te kraze yon karaktè yon moun, ou di pèp la pou l pa tande m, pou di pèp la yo pa ka pran m oserye, pou di pèp la ke mwen kraze peyi a. Donk, m panse ke sa se pa yon analiz. Sa se plis yon destriksyon. Donk m ta prefere, m ta sipoze, bon m pa di m ta, m ta renmen ke pwochèn fwa, donk m ta prefere, m ta sipoze, bon m pa di m ta, m ta renmen ke pwochèn fwa ou pran tan w pou fè yon analiz, vrèman yon analiz. Gade sitiyasyon an, gade kontèks yo, gade sa k t ap pase, gade sitiyasyon peyi a, epi anvan ke ou deside ke yon moun se pa serye, ou trete m de pa serye. Donk m panse ke ou te al twò lwen san ke w pa fè yon analiz reyèl.